Salut tout moun, kijan nou ye? Sa pral depan de kilè wap gade videyo sa. Pa bliye depi w tande vwa sa, ou sou chanèl paw la ki se SM Promo. Byenvni nan ribrik paw la ki se Konesans Plis. Jodi a nou vin pale w de Oseyan Atlantik avèk Pasifik ki toujou rete kòm yon gwo mistè nan panse anpil moun. Paske se de dlo ki rankontre ansanm, men malerezman ki pa janm melanje. Ou gen dwa poze tèt ou kesyon sa tou, kijan de likid fè pase menm kote epi pou yo pa melanje? Ebyen jodi a nou pote vrè repons lan pou ou. Avan nou kòmanse, m ap envite w klike sou ti pous ble ki anlè a epi pa bliye kite yon kòmantè pou ka di kisa w panse, answit m ap pwofite remèsye w pou sipò ou toujou ba nou pou travay sa. Gen moun ki di se yon bagay misterye, konsa tou gen moun ki panse se yon men envizib ki sèvi kòm yon fwontyè pou de oseyan sa yo. Ebyen m ap fè w konnen tou de panse sa yo se fo. M ap raple w, tou de dlo sa yo pafwa konn sikile youn ak lòt, men sa pa anpeche yo chak kenbe koulè natirèl yo. Rezon an, se paske de dlo sa yo gen yon dansite ak yon konpozisyon chimik diferan, an menm tan tou, yo gen yon kalite patikilyè ki pèmèt nou idantifye yo chak nan koulè pa yo. Selon yon gran syantifik ki rele Jacques Cousteau, aprè tout rechèch li te fin fè, dlo sa yo gen yon gwo konpozan chimik ak biyolojik ladan yo ki rele klin. E gen aloklin, tout fenomèn sa yo pèmèt de dlo sa yo vin gen yon gwo difikilte pou yo arive melanje. Paske gen youn ki gen yon kantite sèl ki pi elve pase lòt la. Epi tou, chak gen yon tanperati ki diferan ak lòt. E n ap raple w tou, ou ka al eseye fè transfòmasyon sa lakay ou, li trè senp. W ap jis pran yon vè ak yon kantite dlo byen sale, apre sa w ap vide enpe glas ladan l, apre w ap wè ki rezilta l ap ba ou. Sèl diferans k ap gen ant de oseyan yo ak dlo ki nan vè a, gen youn k ap nan sans vètikal epi lòt la ap nan sans orizontal la. Gen anpil lòt ti detay toujou, men kòm mwen pa vle videyo a parèt twò long, m ap envite w rekonekte avèk nou pou yon pwochen videyo. Pa bliye kite yon kòmantè pou di nou si w satisfè de repons yo, epi like videyo a. Se meyè fason ou kapab sipòte nou ak gwo travay sa. Mèsi anpil paske ou toujou rete fidèl avèk nou. Se te SM Promo.